Oh, cheri. Anfòm? M pral achte yon bagay. Ou pral achte yon bagay? Bon, kot telefòn ou ye? Depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou. Mwen annik rete konsa l fèmen epi l pa ouvri. Ebyen, ankò fè yon bagay kite lakay la la, paske depi maten la m nan lari la m grangou wi. Kòman w di a? Si w fè manje kite lakay la pou mwen cheri. Si w fè manje kite lakay la, ban m di w yon bagay, e restavèk ou m ye m pa konprann. Kòman sa cheri? An, ou mete m lakay la pou m bouyi vide. Al nan restoran ansanm avè w. Si m pa gen jounen jodi a m pa ka al ansanm avè w ankò. M panse w te ka fè ti manje kite mwen paske se mari w mwen ye. W ap pale pou manje m pa fè al nan restoran. Pa gen moun ki pale nan restoran avè w. M jis di w mwen pa sèvant ou. Sa vle di w pa ta ka fè yon ti manje kite pou mari w? Non. Sa sèlman pwòp. Manje, manje. Kòman sa? Sèlman pwòp wi. Annik manje. Jan w manje a, si konsa w te bay sèvis, li ta bon? Kou w moute w desann. Epi m ap sòti, w ap vin rete m sou wout mwen. Antouka, m pa la, m al achte yon bagay. Apa w kanpe toujou? Ale m di w ale wi. Ebyen oke. M ap tann ou lakay la wi. Sa la boure sèlman, boure sèlman, anyen w pa ka ban mwen. A vin di, mwen m pa konn kijan m te fè ranmase nèg sa non mwen menm. Nèg la pa ka ban mwen anyen menm. Oh oh. Sa w genyen yon jenn fanm byen anfòm tankou m ou pa ka plen pip mwen. Gad mesye, bouda madanm mwen anfòm vre wi mesye. M mèt son boutèy kanmenm m ap fè yon patnè m fè pou mwen. M konnen depi m fin gen boutèy sa a la, m ap frape l kanmenm jouk li jou. Mesye m gade, yon dach mesye m gen nan men m. Frape l kanmenm. Mèt poze w, m ap ba w yon boutèy pou kanmenm. Monchè a pa ka itil mwen anyen, ap vin pale m o e sèl sa a sèl pwòp, bouyi manje depi w tande fal li plen, li vin moute ah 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 tchyoup, cheri sa gen la m fini tchyoup. Eskize m mesye pa fòt mwen. Cheri. Sak mwen chaje eskize m. Bon cheri si son machin te ye ou tap mouri hein. Bondye fè e pa machin mesye e pa fòt mwen mesye m gen anpil pwoblèm. Cheri yon bèl moun pou ou banm cheri yon bèl moun pou ou si yon machin te ye m touye w. Pa fòt mwen bebe hein. Mwen yon bèl moun pou ou. Bon e pa fòt mwen swa m distrè e pa fòt mwen pwoblèm m gen konsa. Distrè cheri yon bèl moun pou ou distrè cheri. Ou twouve sa? Wi. Oh mèsi. Cheri. Ebyen dezole eskize m. Cheri ah nou ap fon ti pale cheri. E èske ou ka di m kòman ou rele? M se Dani. Dani cheri mwen se Master Dji nèg bann nan. Nou di m wi. Wi cheri, nèg bann nan, kèlkeswa sèvis ou bezwen, 4 èdtan, 5 èdtan cheri. Talè, de ki bann w ap pale m? Bann sanpwèl oubyen m pa konnen? Ah, sanpwèl ou ap pale. M ap pale de bann, bon bann ou konnen an. Wouyy, gade mesye ap fè m souri, m pa t vle souri non, w ap fè m souri. W ap pale de bann. Cheri, w ap oblije souri cheri. Woy. Se Master Dji, nèg bann nan cheri. Kòman? Master Dji. Master Dji, nèg bann nan. Nèg bann nan. E pa vre, sèl pa janm vante tèt li di l sal. Cheri, ah bon, èske w vle wè? Oh, m annik wè w nan lari a mesye ou vin ofri m bann, bon, ou pa konnen si m gen pwoblèm bann. Ou pa konn ki pwoblèm mwen. Ou annik vin ofri m bann. Ou gen yon bagay ou vle fè m kado? Ou se yon bèl moun cheri. Wi, men sa k pou di w se pwoblèm sa k ap trakase m. Ou kapab gen yon pwoblèm ki ap trakase w epi mwen sa m di w la se vrèman solisyon cheri. Epi si w wè sa e pa solisyon sa non. E vre? Non. Ou si sa cheri? Bon mesye pou vrèman di w, jan m wè a, bon m pa konnen. Se jan w ap di a, m gen anpil pwoblèm vre wi. Bon, imajine w ou wè m jèn fanm, ou wè m byen anfòm. Cheri, ou anfòm anpil wi. Bon, mwen menm m ta renmen w gen m. Men ou twò prese monchè. Cheri, pa gon moun nan vi sa ou jwenn pou w pran, pou w pa pran. Sa e chans pa m nan. Men, ou fè m timid pou m pale. Ou mèt gade Master Dji nèg bann nan nan je cheri. Juno ou fè kwè m bagay sa yo, ou gentan di m tout sa yo epi bon men ou gentan ap livre w ban mwen. Cheri gade m nan je cheri gade m. Wi men m ka gade w wi. Wi gade m cheri. Tout mwen, tout se pou ou klè cheri. Men ou di yon bagay la ki enpòtan wi. Ou si ou gen bann vre? Oh cheri, 4 èdtan, 5 èdtan. Vire ban mwen. 6, 6 èdtan cheri, se wòch manman. Masè di cheri. De, bon, de ki bann ou vle pale la? Nèg bann nan cheri. Ah. Ou gen dwa gen bann men ou pa ka bay sèvis. Mwen m bezwen nèg ki ka ban m bon sèvis a nèg ki gen bon bann. Cheri, mwen m pa ka kache di w sa. Bon bann e bon zouti. Mwen m pa nan bagay ti 2 zèdtan, 3 zèdtan non mwen menm. Cheri, 2 èdtan se rans. Bon, konbyen w ka fè? Se rans, 5 èdtan, 6 èdtan, 7 èdtan. Oh oh! Kisa w di m la? Ou pa ka ban m jouk li jou tou? Cheri, nenpòt jan w vle a, m ap ba ou l, cheri. Ban m di w, èske bann ou, de bann ou pale m nan, èske l natirèl oubyen se bagay ou bwè? Cheri, atifisyèl, non. Bagay ki pi senp. Enben, kisa l ye la, cheri? Ah, ou mèt met nimewo m pou ou. Ok. Epi, m ap rele w. Enben, ok cheri, w ap met non an, se Master G. Si w pa ka sonje Master G a, mete nèg bann nan cheri. Ok? M ap met nèg bann nan pito. Non, m ap met non paske si nèg lan. Ah, ok. M ap met non. Men ok cheri. E w ap fè yon ti beze mwen avan ke n ale? Enben pa gen pwoblèm non. Ok cheri. Enben ok. Enben ok bebe, n ap wè ankò. Ok. Rele m wi cheri. Kèt mesye. Se sa e chans pa m nan kanmenm. Mesye. Ah mesye, sa e chans pa m nan. Gade, l anfòm epi m ap kraze l plat. Wouch! Ou di l gen bann vre mesye. Wi janm te bezwen yon nèg pou plen pip mwen jezi hey. Antouka map swiv li m wè anvan m rele l. Kèt mesye gad madanm mwen pa fonnen kite mwen mesye shit man. Janm grangou la wi. Dim konsa wi, la devan la lap rive achte yon bagay li poko ka tounen hein. Depi tann tanm vin la hein, dat mwen chita la li dim li dim lal achte yon bagay la devan la wi epi li poko vini. Grangou la wi men. Sa ka fè? M pral yon ti plelen pito wi. Petèt lamè kwape anpe tristès pou mwen. Gen grangou anpil la wi, grangou anpil wi. Pwoblèm. Atò cheri ou pa tande m rive? Oh cheri, sak cheri w la? Kòman sa? Sak cheri w la? Kòman? Atò ou gen fyèl vre depi m maten m pati wi, m vin la m pa jwenn anyen. Oh mwen menm tou m pa manje anyen, èske w wè m te fè yon bagay? M pa fè anyen. Mwen menm tou m pa manje anyen. Ou pa manje anyen? Non. E vre? Non. Sak cheri w la la? Sa se djòb mwen. Gen manje lakay la. E pwoblèm sa m gen ansanm avè w wi. Kisa k cheri m nan la gen manje nan kay la. Konbyen ou m pa fè manje ou wè jan w eksite. Men mwen menm konbyen fwa lè m di w konsa m bezwen m swaf, lè w moute ou desann konbyen fwa m di w m vle ankò ou asèpte ban mwen. M pa konn ba ou. Bon w konn ban mwen m ap plenyen. M pa konn ba ou. Non ou pa konn ban mwen. Ok. Ou pa konn ban mwen epi wap di anben ok. Anben ok kisa? Pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki pou ta gen? Pa gen pwoblèm. Franchman ou kòmanse fèm nwi nan kay sa. Mwen menm, ou nwi m nan kay la, men mwen m pa nwi w. Ou kòmanse fè m nwi. Paske ou menm se manje w la sèlman, manje. Kòman sa cheri? Ou pa konn depi yon moun pa manje, kòman w ap fè kanpe, hein? Men ou menm tou, ou pa konnen sa enpòtan nan vi m tou, ou pa konnen sa, ou strese m nan kay la, ou pa vo anyen nan kay la. Ebyen ou pa ban m manje tou, nòmal pou m pa ba w sèvis tou. An, si chak jodi a m pa ba w manje, ou pa ban m sèvis pou sa? Ou pa tande sa. E depi m ansanm avè w, e 5 an nou gen ansanm, depi m ansanm avè w, ou pa janm ban m. Ou pa janm ban m yon bon randman non. 5 an nou gen ansanm? Wi. Ou pa konn, ou pa tande yo di w sa k vid pa kanpe? Sa k vid pa kanpe? Wi. Bon m konn plen fal ou manje lè w moute okontrè e lè w pa fè anyen menm. Men ou ban m di w antanke w jenn gason ou pa wont? Ebyen si w pa fè bon ji bay. Kòman w santi w? Si w pa fè bon ji bay mari w. Atò vye moto w gentan fin kraze e bon ji k pral ba ou? Nève m la tande menn. Pa janm pèmèt ou di m fè manje ba ou ankò. M pa bò nou. M kòmanse nève w? Wi m pa bò nou. Se pa rezon m pa sa m ta fè w la a wi. Ou pa ta ka fè m anyen. Franchman ou kòmanse fè bri nan kay sa a wi. M ap kite kay la pou ou ok. M kite kay la pou ou. Paske m wè tout sa m ta fè w la. E paske yo pa bat fanm nan peyi aletranje ki fè m pa men raboto zaf sa m la. Ay. Ti feyton sa pa mal non. Lanbisyon lajan. Oh, m konn 2 ti patnè sa yo wi k jwe lanbisyon lajan. Oh. M pa tande sa. Mwen malere nèg bann nan. Nan pandan mouche sa pa la. Vin youn nan kay la pou m al fè yon esèy mwen. Si se pa tout gason k menm. Ki nonm de lòt vil ankò, nèg bann nan. Alo? Bonsoir. Eskize m wi, m pa konn si m pa deranje w. Ou wè kiyès? Non, Dani. E nèg bann nan pa vre? Ah, ok. So, kote w ye la kounya? Ah, dakò. Bon, m te panse avè w epi m di bon m ba w yon kòl. Ebyen ok, m kontan sa wi. Bon m di w non, m tèlman anvi wè w la, anfen. E, bon m di w non, èske w konn ri 7 septanm nan? Enhen. Mwen nan yon apatman, sof mwen menm ki ayisyèn ladan. Ok. Nimewo a e 301. Ebyen dakò. Oh. Sa w konn vin fè la fò w konnen l. Pa di m ou gen moun la. Ah ebyen dakò pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi. Aprè konbyen minit w ap rive la? Ah ebyen ok. M ap tann ou wi nèg bann nan. Mache avèk tanbou. Pase m tande nèg bann nan. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Bon m chita m kwaze pye m. Bebe, cheri m rive wi cheri. Ebyen ok antre non. Ebyen ok cheri. Li ouvri? Wi bebe li ouvè cheri. Ebyen dakò antre nan 301 map tann ou. Ebyen ok chouchou. Dakò. Mesye, nou pral byen pase la cheri. Woy rele papa. Tèt chaje. Se oh mèsi, mèsi mèsi. Mèsi mwen. Cheri. Se dat sa. Piga mal mari la, li rele m konbinezon l fè la. Ki pa yon konbinezon non. Mesye dat sa. Ay, kòman w ye? M byen cheri. M kontan wè w anpil bebe. Mwen menm tou wi. Mezanmi. Ann antre non. Tèt chaje. Mezanmi. Ok, ou mèt chita. Gade bèl lakay ou, hein? Bèl sofa ou. Oh, mèsi. Mezanmi. Se, m santi m kontan la wi. Bon, an pasan, m envite w lakay mwen, ou pa konn si m pa gen mari, ou just atè, ou pa pè mouri? Ah, cheri, paske m deja konnen depi w rele m, menm si w gen mari, mari w genyen pa la, hein? Hey, premye gason m wè konsa wi. Bon, apa w gentan ap manyen m. Bon, m pa konn poukisa m rele w epi w gentan ap manyen m. Ah, cheri, kòman w fè m timid. Timid, cheri, gade m kwè. Gade m kwè. Se lalin wi, cheri. Ay. Ebyen, pa nan cheri, plek sa w rele m. Piga. Ou te ban m nimewo a, m jis anvi wè w. Epi m rele w. Ah, cheri. Piga w di m se yon sipriz non. Wi, yon sipriz. Hein? Sipriz li ye? Wi. Ah, cheri, ou wè, depi kounya la w fè kè m kontan la, cheri. Bon, m rele w, ou pa menm pot anyen pou mwen menm. Cheri, e nan lari m te ye, jis san atann ou rele m, bon, jis, m pa t panse ou te ka rele m, cheri. Ah, ok, an pasan w pa pran anyen? Bon, cheri, m deja bon bagay deja, ok? Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm. N ap antre? Ah, cheri, sa l ye, nou ap antre, cheri. Wi, ok. Tèt chaje. Mezanmi. Se, gade yon djaz, mezanmi. Cheri. Byen pase, bebe. Sorry. Antouka, m pa t panse sa pou ou, non. Ah, monchè, ou wè, bagay yo m pa ba w manti non. Sorry. Bon, m pa menm konn si e pou m ba. An pasan, m felisite w. Ah, monchè cheri, ou wè m pa t ap ba w manti, bagay, sorry. M konn si e pa kèk bagay ou bwè. Cheri, anyen m pa bwè, cheri, men, cheri, ou dous tou. M pa p okipe w. Cheri, ah. Wouyy! Cheri, mwen se, m santi m satisfè. Ou satisfè? Se, cheri, kote mari w ap sòti pou l wè nou? Monchè, yon nèg ki tèlman jalou, menm lè ou wè l pa ka itil anyen, men piga yon moun pwoche. Ah, yon nèg pa ka bay anyen. Voye l nan kwa menm. Bon, wa imajine sa, pitit. Ah, cheri, bon, mwen la, m gen la, la m gentan gran. Sa se pou ou cheri. E jan m di w la pitit. Ayiti tèt anba. Tèt anba cheri. Tèt anba Ayiti, mwen m pa konn sa k pase. Ah, monchè w konnen tèt anba. Oh cheri. Sa se mariw la? Wi, se li menm m t ap pale la. Se Master G. E ok, m kontan sa. Master G e ou menm baz, kòman ou rele menm? Bon, non pa m se Shabba. Shabba, se zanmi madanm mwen epi m te vle pase m wè li. M fon lage kòm la non. Konnen kòman li ye. Oh, men bebe, ou te ka mete m nan mitan. Kòman sa? Men fi m ye cheri, e de gason nou ye, mete m nan mitan. E fi w ye? Wi. Bon sa wòl sa rive w zanmi. Ebyen. Bon bagay la. Oh cheri, ou pa respekte m. Kòman? E pwoblèm sa m gen avè w wi. Ou gen bagay ou pa ka menm fè pou mwen menm, koute sa ou gentan ap vin di. Ou gentan moutre tout moun ou pa respekte m. Pawòl pou di, ou kapab toujou pale. Se pa chita kote l la ki pou fè. Men li men, sa se prensip li ye a Ramon. Fò w ka konprann sa. Bon, zanmi madanm mwen baz la, e mari l ye jis Nou ap pale ansanm. E ou ka toujou pale. Non, enben baz ap pale men. M pa wè rezon pou wap fache la. Ebyen ok. Antouka al pran ti dlo pou m cheri, silvouplè. Oh cheri m poko ka leve. Ah bebe al pran ti dlo pou m Ah bebe m pa ka leve. Leve non. Al pran ti dlo pou m Zanmi m ap pran dlo a pou li non. Se konsa l ye wi. Yo, bò la la, yon fanm ki neglijans li ye. Ou mèt pa ansanm avè l. Men cheri, oh, si m di w m pa kapab. Fòk ou bay mari w afeksyon l mande a wi. E yo sa, lè yo wè mari yo ap vire a lòt fi demen si Dye ve, lè sa y ap sòti pou yo fè gwo tèt. Madanm mwen m pa ka fè yon bagay konsa. Ebyen, ale non, al pran ti dlo. Monchè. Ti bòy wi se. Nan, fè sa rapid non, cheri. Dat ou la, kòman fè mwen menm ou di pou m al pran ti dlo a ba ou? Sa k pase w? Grangou? Cheri, m pa grangou non. M konn. Sa k ap pran la? Hein? E pa dlo voye m al pran pou ou, baby. Enben m wè w pa ka mache. An baby, yon kranp ki pran m nan pye wi. Kranp ki pran w nan pye? Mezanmi, gade kranp, mezanmi. Kranp ki pran m nan pye, baby. Kranp pran w nan pye? Wi. Ah cheri. Yon kranp m gen ki pran m nan pye, m pa ka mache. Ou pa wè jan pye a ye? Enben, mezanmi, leve, leve mwen dwa. Mezanmi, mezanmi, li ka malad. Ebyen ok, m ka eseye konprann sa. Ok. Sa mwen la cheri? Bon, kote w wè a kouto sa? Kòman kote m? Egzakteman. Kòm mwen madanm mwen te di m, pye m devan n ap fè mal. Èske w ka esplike m sa? Mwen te di w devan m ap fè mal, cheri. M pa konn anyen. Èske w ka di m kisa l ye? Bebe, m pa di w devan m ap fè mal, m di w pye m pran. Yeah. Mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas de los pies a la cabeza. Mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas de los pies en la cabeza. Qué coincidencia de las densos rotos. No. Al enamorarnos en el colegio, primero me veías como un tonto y después me veías como un par aprecio. Estábamos en distintos salones, pero no fue impedimento para vernos.